Mwen se Bertho Louis pou zanmi mwen Tcheva, moun foutbòl, nèg Petyonvil ki toujou nan foutbòl e k ap viv nan peyi l, Ayiti. Mwen entegre staff Violette an 2012, 2011, 2012. Mwen vin fè yon lase-priz epi mwen vin retounen nan Violette ankò lè prezidan aktyèl li a, ki se mesye Renald Zrèk, ki se prezidan Flamengo tou. M ap travay nan Flamengo, lè misye vin antre avèk coach Rony, coach Rony ki plis se yon coach nan ekip la, li pote non coach la, men li fè tout bagay nan ekip la gras a Dye e nou kontan jwenn Rony. Donk lè Rony vini tou, epi Renald rele mwen, Renald di m Bertho, kounye a m ap nan dirijan Violette yo wi, fòk ou avè m. Epi bon, m vin reanbrase Violette ankò, kounye a, se te toujou pou lavi wi, men se vrèman pou jiskaske m pa la ankò. Donk Violette se kè mwen e mwen trè kontan nan staff Violette. Souvan lòt dirijan yo, dèfwa pou yon bagay ou yon lòt yo konn pa la, men mwen menm depi m ann Ayiti, bon mwen ann Ayiti tou, mwen toujou eseye la o maksimòm malgre malè ki te rive ke nou mete dèyè nou. Donk Violette mwen toujou la, toujou disponib e m ap toujou la pou li paske Violette se ma famille quoi. Violette se VAC, Violette Athletic Club, men ki se fair play, ki se 3 mo pa ta pase jodi a pou m ta ba ou li. Men deviz nou se fair play. Epi Violette defini, VAC defini Violette Athletic Club. Se yon gwoup jèn an 1918 ki te Belè, ki te pran responsablite fè yon ekip foutbòl ke yo rele Violette. Nou fonde an 1918, ki te anpil moun toujou pran l pou 15 me, men se 18 me l te ye. Donk Violette trè byento pral genyen 108 an. Valè Violette se le respect d'abord, fair play, e ke si e foutbòl w ap jwe l gen 3 rezilta. E lè youn nan yo vini, fòk ou aksepte l. Souvan ou gen dwa travay pou w gen plis, men sa k vini an fò w aksepte l. Answit, jan nou tout viv nan klèb la, ke li pa fòseman lajan an dabò, byen ke n bezwen lajan an tou pou nou evolye, men se youn respekte lòt, youn viv ak lòt, epi pou ekip nou avanse avèk anpil fair play, respect de l'adversaire. Se youn nan moman k make m. Gen 99 lè nou te chanpyon aprè yon pakèt tan, te gen yon match amikal nou te fè ak Lyon, lè sa ki t ap kraze an Frans. E nou te bat yo 2 a 1 nan stad la. M sonje lè sa, m kite stad Sylvio Cator a 1 è di maten, m te ret kriswa m antre lakay mwen a pye. Se youn nan moman k make m avèk chanpyon nou sot chanpyon e resamman avan nou te al jwe kont Concacaf o Meksik. Move souvni sa a, se desant nan dezyèm divizyon nou yo. Answit, se kote m te manke pèdi vi m yon fwa, kote ke m pèdi machin mwen Akayè. Se te 10 janvye 2021, yo boule machin mwen, se de justès ke m sove, kòm Bondye toujou avè mwen. De justès m sove, yo te frape m tou sa, men bon ekout, lè w bwè dlo foutbòl epi w renmen Violette, ou pa ka kite. Donk, move souvni sa a, nou chanje l an bon souvni, e ke pou nou kontinye avanse. Jiskaprezan, kolaborasyon an trè byen avèk Flamengo, byen antandi, ki ap fè management Violette. Donk, nou swete l kontinye konsa e li elaji tou pou lòt ekip jwenn opòtinite sa yo, pou foutbòl la ka striktire nan peyi a epi pou nou kapab avanse. Souvan, bra pa w konn pa kapab pou kont ou, men lè w gen yon patnè ki pran w nan wout, k ap kontinye wout la avè w, ça ne fait que du bien quand même. Ekonomikman, nou konnen Ayiti se yon peyi ki trè difisil. Menm si ou gen bagay w ap spend, men depi w jwenn yon moun vin pote w le bra, li vin kore w pou kontinye chemen an, li toujou pi fasil. Donk se sa k fè nou ta swete foutbòl ayisyen an vin striktire e ke tout moun jwenn yon des sponsors kankou Flamengo e Paryaj Lakay k ap sipòte yon klèb foutbòl e gen yon pakèt moun sou teren an m panse ki ka antre met men nan pat la tou ki pou vin ede lòt ekip ki poko jwenn des sponsors k ap ede yo avanse. Mesaj la senp, se travay, se pèseverans. Se vre ke nou konnen sitiyasyon peyi nou trè di, sitou pandan 5 dènyè ane sa yo avèk kounya la. Donk jenès lan vrèman lage pou kont li, pa gen anyen vrèman yo ofri li. Men si w gen yon ti tan, ou jwenn yon ti espas pou yon klèb pran w pou w jwe foutbòl, se al lekòl, jwe foutbòl, rete pozitif paske Ayiti pa ka ret konsa. Petèt m ka pa wè sa k ap vini an, m ka pa jwi li. Men timoun k ap vini yo, jèn k ap jwe foutbòl aktyèlman, fò yo kontinye pèsevere, travay ak lafwa. Epi n ap gen plizyè lòt moun kankou dè Acus, dè Nazon, e kankou tout moun sa yo kounye a k pral jwe Koup di Mond pou nou an, yo ka fè l tou, ke yo kontinye travay, pèsevere epi kwè nan tèt yo.